Paske jan m te di avan yè a, ou imajine w chak moun gon mizik prefere w sou albòm nan. Pa egzanp, gade anba live la, tout moun ap di w, pou yon moun m ap mande, valè w, jwe ou tou la, etc. Donk, sa vle di chak moun gentan pikòp yon mizik sou albòm nan. Ou konprann? Sa vle di, gen de nèg, aktyèlman la, chak jou podyab, chak jou Bondye mete, nèg yo ap veye. Epi albòm nan ap monte sou iTunes, l ap monte tout kote, sou tout platfòm yo, moun ap stream. Ou konprann? Donk sa vle di, jan n wè m te di a, nèg yo fèk kare gen pwoblèm paske depi lè albòm nan lage a, gon pakèt nèg ki pa ka dòmi. Nèg yo pa menm ka manje. Menm travay nèg yo, nèg yo pa ka al travay paske nèg yo ap veye albòm Klass la. Pandan nèg yo ap veye epi albòm nan ap monte. Tout kote, sou tout platfòm yo, albòm nan ap monte. Epi moun yo ap pikòp mizik yo, youn pa youn. Ou konprann, pou yon moun m ap mande valè w, ou tou la, dwat pou vini. Ou konprann? Tout mizik yo nèt, moun yo ap pikòp mizik yo youn pa youn. Epi nèg yo menm podyab y ap fè yon, y ap eseye destabilize. Epi m di maten an, mwen Aris m ap vin stabilize tout bagay. Ay depi wè m fin pale, m fini. Ou konprann? Sa di, nèg yo fèk kare gen pwoblèm wi. Si nèg yo konprann yo ka destabilize albòm sa a, yo p ap kapab non, paske pwoblèm nèg yo anpil. Paske nèg yo ap depanse yon pakèt lajan nan vid. Nan vid, paske nèg yo ap depanse yon pakèt enèji nan vid. Paske pèp la gentan dakò albòm nan. Fanatik yo gentan dakò albòm nan. M ap gade yon pakèt gwo mizisyen, de nèg tankou King Kino, yon pakèt Armstrong Jeune, yon pakèt gwo mizisyen. Donk ap temwanye sou albòm Klass la. Donk sa vle di, kounye a la, nou pa wè nèg yo nan gwo kouri. Nèg k ap pale yo, nèg k ap destabilize yo, nèg yo nan gwo kouri la aktyèlman. Bon, m bay nèg yo defi pou yo fè yon cho, pou yo pa pale de albòm nan. Depi w ap pale de li, se paske l bon. Depi w ap pale de albòm nèg yo chak jou nan cho, se paske l bon. Se paske nèg yo devan, yo prale, epi ou menm ou nan do w ap gade yo prale. E sa k fè w ap pale de yo chak jou. Si albòm nan pa t bon, m ba nou garanti nèg yo pa t ap janm fè nenpòt 3 zèdtan nan cho ap pale de albòm Klass la sèlman chak jou. Yo pa t ap fè l. Se paske albòm nèg yo bon, albòm nèg yo devan, yo prale, epi nèg sa yo menm yo nan do y ap gade. Ou konprann, y ap gade. 23 novanm nan Amazura, donk pral gon leson k pral bay. E mwen te di sa klè, nèg yo gentan prè pou yo jwe nenpòt 5 a 6 mizik sou albòm nan. E nou wè Meksik, nèg yo kòmanse jwe albòm nan Meksik. Donk se 23 novanm nan Amazura ki pral gen koze. Paske nèg yo prepare pou yo fè yon gwo cho. Nou imajine nou albòm nan sòti 13, pa vre? Albòm nan sòti 13 novanm. Donk 4 jou aprè, djaz la kòmanse jwe albòm nan live. E se si yo byen jwe l. Poutan gen de djaz la gen nenpòt 1 an, prèske 2 zan, a yon albòm ap trennen. Menm yon bon live de referans ou pa ka jwenn sou albòm yo. Epi kounye a la, pou n pa vle met respè devan nèg sa yo, 4 jou aprè, pou yon djaz gentan ap jwe yon albòm konsa, live ankò, e poutan gen de djaz ki gen 1 an, 2 zan avèk yon albòm ap trennen la, men yon bon live de referans ou pa ka jwenn. Kisa n bezwen? Sa n bezwen ankò? Kisa n bezwen ankò? Tout sa n mande nèg yo, yo genyen l. E m di sa deja bò isi a. Men yo pa manke anyen. Nou te mande yo albòm, men yo ba nou albòm la. Depi lè albòm nan sòti a, gon pakèt nèg ki pa ka dòmi, ki pa ka manje. Menm bann nèg yo pa gen depi lè albòm Klass la sòti a. Yo tèlman ap veye, menm bann nèg yo pa genyen. Nèg yo pran, kòman, Leo Messi, lòt bagay, etsetera, bagay sa yo, pou wè si yo ta gen bann, yo pa ka gen bann. Paske albòm nan toumante lespri nèg yo. Albòm Klass la toumante lespri nèg.